Zanmi pa m, kòman w ye? E jodi a nou pral fè yon videyo trè senp, trè koul e trè rapid. Nou pral fè w konnen ke konbyen kòb YouTube peye Roody Roodboy. Kidonk, ret sou liy nan pou w ka jwenn bon enfòmasyon sou sa w dwe konnen. Pa bliye like, pataje e abòne a chanèl la, peze klòch notifikasyon an pou w pa rate yonn nan videyo nou yo. Pou videyo sa, nou pap pran tan pou nou kòmanse, paske se yon ti bagay trè senp, men done yo tou devan nou la, ou konprann, nou pral esplike w kòman yo ye. Ok, nou pap manyen pati tèt sa, n ap plis rete nan zòn sa. Epi tou n ap glise desann. Ok, Roody Roodboy fè 13 000 abòne nan 30 jou, mezanmi. Kidonk, se pa yon bagay ki fasil, ou konprann, an nou bat bravo pou sa. Yo estime ke Roody Roodboy fè 700 a 11 000 dola le mwa. Li ka fè plis, an menm tan, li ka fè mwens. Apre sa, ou fè w konnen, nan dènye 30 jou sa, Roody Roodboy fè 2 800 000 view. Anpil efò, anpil efò. Gwo bagay. Apre sa, la, sa se ti analytics ki kontwole ki sa k fèt chak wikenn. An nou pran premye wikenn nan. De premye jiyè 2019 a 8 jiyè 2019, Roody Roodboy fè 5073 abòne. Chak ane, yo estime ke Roody Roodboy fè ant 8000 a 136 000 dola ameriken. Kidonk, mezanmi, lè yon moun gon chèn YouTube k ap mache, e se pa ti bagay. Apre sa la, nou prale pou view. Pou view yo ki kontwole e pa wikenn. E premye wikenn nan, de 24 jen 2019 a premye jiyè 2019, Roody Roodboy fè 320 439 view. Kounye a, nou pral pran dènye a, men te gon kote l te fè yon ti desann tou. E malgre sa, kote l desann nan, li plis ke la. Kidonk, chanèl la, se tèlman chanèl la gentan grandi, ou wè sa m di w lan, yo estime ke sa se yon frekansite, ou wè sa m di w lan, kidonk, yo mete l anba. Ou konprann? Apre sa, dènye wikenn nan la, 29 jen 2020, jiska 6 jiyè 2020, Roody Roodboy fè 598 626 view. Kidonk, pou view sa yo, mezanmi, se kòb yo ye. Chak grenn view, se kòb yo ye. Kidonk, lè w wè m fè tuto, m ap montre nou kòman pou nou jere chanèl YouTube nou. Nou pa ret sou yo, se lòt bagay n ap gade, se nou k konnen. Ou konprann? Lè pifò moun fin ap fè kòb sou YouTube, ou menm ou ret dèyè toujou, ou wè sa m di w lan, lè w gad nan mont ou, w a wè konbyen l fè. E mezanmi, se te yon plezi pou mwen pou m te pote enfòmasyon sa yo pou nou. Kidonk, m ap mande w pou w abòne, peze klòch notifikasyon an pou toujou jwenn videyo yo, pou toujou jwenn bon enfòmasyon, pataje, kòmante, pou ka ede nou grandi chanèl sa. Epi tou zanmi m, si w ta renmen konnen kòman pou devlope chanèl YouTube ou, kòman pou domine YouTube la, gad anlè a, w ap wè yon lyen k parèt, klike sou li, klike sou li, klike sou li. Tchaw, tchaw!